Kout dòd granmoun nan dwe m lajan. Ey granmoun, kote m ta prale la? Ou ka la ou peye m lajan m nan jodi a. E pa kout dòd w ap chante answa nan men m pou w peye m epi w pa vle. Men nan katye w vin fè lòbèy avè m. Non se pou m fè lòbèy menm. Ou menm granmoun sa, ou pran pòz malfektè, w fè vit peye m lajan m. Peye m lajan m tande granmoun. Peye m lajan m tande. Poze w, m ap ba w kòb, poze w. Poze w, ban m kòb, ki kòb pou m Kout dòd ou dwe m lajan sa, fè vit ban m lajan. Mesye, tifi a pa konn kiyès ki te voye a non mesye. Sa m pral di pou ou? Pidan, m ka wè w pou nou grenn sandal wi pidan. Ki moun pa fè pou nou? M ka fè fanm yo pa janm. Ban m lajan m di w. Mesye leke. Mouchwa la, m pa vle mouchwa la. Ou wè talè w pa konn yon bagay la. Sou konn bout peye m lajan m wi. Peye m lajan m sou konn bout granmoun. Ki moun ap fè pou nou grenn sandal la? Ou wè poz la, ou wè m bay mouton. Mesye, ok. M te di sa. Li panse granmoun sa nan ras kanmenm wi. Mwen menm Dodo Max. Poze. Ou wè la, la pou kanmenm 3 semèn lakay mwen. Ou poko ba mwen sos la, ban m gwo pwoblèm. Anvan ki li met wè vwazin ap vini. Se, an, pa ka sa, lakay mwen avè l.